Bon mesye, depi maten misye ban m randevou sa la menm, misye poko ka vini toujou menn. Kote w ap nan mwen, m pa nan tann moun non. Yo, sa k genyen frè? E pa ou pou ap mande m sa k genyen non, e pa ou pou ap mande m sa k genyen. Disparèt ou disparèt ou rive la. Kote m vin la menn, kote m vin la, m pa vin sou sal yo, m pa vin nan fè vyolans, m vin fè vyolans pou kòb mwen. M pa nan tenten sa. E plent m vin pote pou sè w la la. Oh, sa k genyen frè, m te dwe w? Gade misye abi 3 moun mesye. E pa menm nou menm nan? E pa menm nou menm nan? Sè w la chita menn, sè w la chita al pran pretèks li menm avè m menn. E fout tèt mwen manzè ap dekale yi menn. Gade, gade pou wè, gade pou wè. Cheve m derive la, tout cheve m ap pase. Manzè fout chòv mwen nèt menn. Sa misye ap di konsa? Ou fou menn. Fè manzè, pale a manzè frè m pou manzè remèt mwen kòb mwen menn. Manzè pran yon pakèt kòb mwen. M ap sanbe kòb m achte yon machin menn. Kòb pou m achte yon machin. Manzè chita al pran tout kòb mwen nèt. M ap sanbe kòb pou m achte yon machin menn. Kòb pou m achte yon machin. Kòb la prèske rive menn. M ka manke yon 500 goud konsa m met sou kòb la m achte machin nan menn. Manzè di m o, ba li l l ap prete moun li pou l ka fin, pou l ka, kòb la pa ka pa gaspiye. Manzè fin pran kòb sa menn, manzè ap ban m dan di, manzè parèt sou mwen, manzè kòmsi se yon moun li pa rekonèt li wè m, li pa salye m, m pa konnen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non menn. Bagay ou menm avèk sè m, bagay sa yo dirije yo. Kòman m dirije l la? E pa sè w li ye menm? E pa sè w li ye? Se sè m li ye. Bon, w ap fè kou konnen w pale a manzè frè m pou l ban m kòb mwen frè m. Manzè e sè w li ye menn w ap vin di m dirije. Sa w ap di konsa? W ap rele bagay mawozo fanm sou ou menn w ap vin pale frè. Ou kalifye sa bagay mawozo? E paske w konnen m p ap ka al vann li nan dyab pou m pran kòb mwen yo. Kounya bagay mawozo. Bagay mawozo. W ap vann li nan dyab. Pa pale a manzè pou manzè ban m kòb mwen. Ou mèt fon poze. Ou mèt fon poze. Wè m di la menm. E jan wè m di la menm. Fò w rele manzè pou manzè ban m kòb mwen. An kòmsi pou sa sèlman ou pral vann li nan dyab? M pa di m pral vann li nan dyab non, m di w konsa, e paske l konnen m p ap ka al vann li nan dyab ki fè l fè m sa, ki fè l fè m sa. Ooh, enben ok, pa gen pwoblèm menm, m ap rele l. Ou ta dwe fè sa deja. Alo? Vin kote m pi ba lakay la. M ap tann ou kounya. Mesye, mesye, mesye. Kòmsi pou sa sèlman w ap vann li nan dyab menm. Kyèt, yo, kè w di wi frè. Bonjou, bonswa, fanatik mwen yo. Depi nou wè vizaj sa, nou deja konn se Woodland. Jodi a m pote yon bon nouvèl pou nou ki se al abòne avèk chanèl YouTube lan ki se Gregory Cartil. Paske nou wè Facebook ap ba nou yon ti pwoblèm ki y ap retire vwa anba videyo nou yo. N ap plis fokis sou YouTube. So, epi nou deja konnen depi nou tande se Nicky e Woodland, n ap griyen dan nou. Nou pa bezwen pè al abòne avè nou paske n ap lage bon bagay pou nou. Bon Woodland, sa k pase kounya? Kounya la m al lakay la, m pa jwenn anyen sou tab la. Ou vin la se TikTok w ap fè. Men nou kòman m ap fè TikTok la? E fanatik yo m ap di pase al abòne avè nou wi. W ap vin di m ankò epi w ap vin pale afè manje. Kite m pale ak fanatik yo tande, ap vin fè m. E pa fè m n ap fè la cheri m ap. Kòmsi ou panse yo pral abòne avè w vre? Wi yo pral abòne. M konnen nou p ap fè m wont fanatik mwen yo. Bon men pataje yo p ap pataje videyo yo w ap. Fanatik mwen yo m te bliye pou m te di nou sa. Like, pataje, abòne. Kòmante pou n di kiyès ki pi byen jwe. Ah m pap ba nou manti. Ey ey ou wè m pap ba ou manti. Ou wè aprè midi a la, ou pap dòmi lakay la si yo pa al abòne avèk chanèl YouTube la. Ah bon fanatik mwen lòt nou fè l ankò. M ap wè si n ap kite m dòmi deyò aprè midi a. Si Niki ap mete m deyò m ap wè. Kòm n ap ban m kote m dòmi si nou pa pase abòne avè m. Ok m ap tann, m ap tann abòne yo, m ap tann. Ah bon ou mèt ale. Bye. Ou gentan panse pou vann li nan dyab. Bonswa. M pa nan reponn bonswa nan men moun. M pa nan reponn bonswa nan men moun. Sa w gen ansanm avèk misye, m konnen nèg la gen mennaj ou li ye bagay sa yo. Kounya misye ap vin kote m ap di oh ou dwe l lajan bagay sa yo, ou pa vle ba l lajan, ou pa vle ba l lajan ou dwe l la. Epi misye menm di m konsa, aprè midi an p ap pase. M ap tande w wi. Pou l pa al vann ou nan dyab si w pa ba l lajan. Kòman sa? Kòb mwen, kòb kòb mwen yo frè m, w ap plede pran. Gade, gade, gade kote w met kas tèt mwen, tèlman w chòv mwen. Ou fin chòv mwen nèt. Tout ti kòb m genyen menm, ou brase m li. On kòb m ap sanble dènyèman pou m achte on machin, ou di m ap pran l pou prete moun. Pou prete moun. Depi lè ou pran kòb ou frè m, ou tou parèt sou mwen, Talè, bon m poze w yon kesyon. Bagay. Mennaj ou m ye oubyen kanè w? Ou menm ki ka konnen, jan m wè a genlè e kanè m ou te ye, pa t Paske m konnen sou kanè w konn depoze lajan. Fè m konprann ou. Apa w te pran plas Ou te avè l? Apa w te pran plas scanner. Talè, fè m konprann ou. Kòman sa? Kòman m di? Non, men ou tande, ou pa dwe pale avè l konsa. Paske fò w ka konprann li tou. Si kòb la nan men w, w ap pale konsa. Kounye a la, e kòmsi w anvi bay nèg la tò, epi kòb nèg la nan men w. Epi nèg la di w konsa depi aprè midi a, ou pa ba l yon bon rezilta. Depi aprè midi a la, li deja vann ou. Si w mouri la, èske w sispèk l ap bon pou ou? Ou pa dwe pale konsa. Talè freo, jan w ap pale a, pou misye w ye? Non, m pa pou misye. Men si kòb la nan men w, w ap degaje w pale ansanm a moun nan epi pou nou aranje tout bagay. Bon m di w yon bagay, kòb m te mennen w al fè shopping avanyè a, e pa kòb li l te ye? W ap vin ban m tò devan misye a. Kòman w ap ban m tò devan misye a? E menm kolonn vòlè a. Wi, kòb m te mennen w al fè shopping avanyè a. Misye e kòb la l te ye? N ap ban m kòb mwen. N ap ban m kòb. M ba l, m ba l, m ba l. E bon kounya kòman w ap pale konsa? Kòman m pale freo? Bon avè m nou al fè shopping nan kòb la vre w ap di sa? Ou pa dwe pale konsa, se ou menm ki mennaj nèg la wi. Ou pa dwe pale konsa, sa ap ret an sekrè. Bon kounya la, kounya la ou gentan di sa konsa, kounya nèg la ap panse m nan konfyolo a tou. Menm si se mwen ki te di w pou pran kòb yo, pa dwe pale konsa. Kòman sa, kòman sa? Bon misye vin pou 3 pòm w ap ban m tò devan misye, sa w di m la? Sa m te fè? Ou sòt machè, ou sòt, ou pa gen lespri, ou pa sipoze avili m konsa. O etanke frè w, ou avili m konsa devan nèg la. Ann ale, ou pa bezwen pale ankò non, ou mèt koud bouch ou pa bezwen pale, ann al kot misye. E. Sa k pase? Nou pral ban m kòb la oubyen? E, ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen e bay tèt ou pwoblèm bagay sa yo. M sot pale ansanm avè l, e jan m te konprann bagay yo, e pa jan m te konprann yo a, e pa konsa egzakteman yo ye. Sa vle di men sa k fè l t ap pale konsa e paske se sou li t ap bwè, li di m li fèk sot di m li t ap bwè lakay la. Eni, kòb mwen yo, kòb mwen yo l ap plede bwè, kòb mwen yo. Kounya li di m li t ap bwè lakay la, sa vle di e pa fòt li k fè l pale konsa. Sa vle di mwen menm m pa konn anyen nan bagay la. E sa k fè w wè m ap pale avè l konsa. Sa vle di e de tout fason m ap jere sa, nou p ap ka regle sa kounya non, nou pral plis pale sou sa aprè sa pou nou regle sa. Ok, kilè n ap jere sa? Kilè? Kilè? N ap jere sa si gen tan. Anben, pa gen pwoblèm non. Apre m fin vann ou kay dyab,